Krisla. Krisla plenyen anpil. Poukisa Krisla plenyen? Se paske, ebyen, gen anpil sòlda ki, nan dènye tan sa yo, fè defeksyon nan baz Krisla. Dènye an dat yo, se 3. Men, mwen pa gen enfòmasyon sou non yo, mwen gen foto yo. E m pa deside pibliye yo. Paske m panse ke si m pibliye yo, se yon erè. 3 nèg sa yo, se 3 nèg ki konn goumen pou Krisla. Ebyen nèg sa yo, pou kwè l ye la, nèg sa yo, y al jwenn Ti Lapli. E se pa sèlman 3 nèg sa yo Ti Lapli rekipere pou Krisla, daprè enfòmasyon ke nou kapab fè konfyans. Men ekoute, gen yon sòm de 8000 dola ki vèse a chak fwa ke yon sòlda fè defeksyon nan kan Krisla. Si m di 8000 dola, m pa fin si ke se dola ameriken, se dola ayisyen. Depi lontan m te toujou di nou ke Krisla nan gwo difikilte. Donk, li pa kapab envesti l nan jere nèg ki bò kote l yo. Se sa k fè dèfwa konn gen ti plenyen. Men Ti Lapli li menm, li panse yon lòt jan, li wè bagay yo yon lòt jan, e li genyen sa n ta kapab rele yon sòt de rantabilite pli fasil ke Krisla. Se sa k fè w wè, anpil fwa, nèg yo, yo wetire kò yo, y al jwenn Ti Lapli. Krisla se 21 sòlda o total misye pèdi, sòlda ki ale, sa ki fè defeksyon, ki al jwenn Ti Lapli. Fò m di nou ke gen anpil nan nèg sa yo ki yo menm tou ale an Repiblik Dominikèn. Donk, si yo ale la, sa vle di y al frèt tèt yo. Deja pou le chiffre, genyen 6 nèg nan kan Krisla, kan Geto Bwa a, ki yo menm al jwenn Ti Lapli. Ebyen, sa vle di kisa? Se pa paske sòlda yo ale ki pwoblèm nan, men yo al jwenn Ti Lapli paske si, pa enposib, nèg sa yo ta vin rive nan kont ap tire kout bal, sòlda sa yo pral batay kont ansyen alye yo. E dabitid, nan batay ki genyen yo, sètadi rivalite antre gwoup ame o nivo de geto yo, lè yon nèg fè defeksyon, l al nan yon lòt baz, ebyen fò m di nou ke se nèg sa a ki yo menm an premyè liy lè gen batay kont menm pwòp baz sila. Èske nou konprann sa m di nou an? Pa egzanp, si yon nèg sòti nan Boston, l al jwenn Gabriel, lè Gabriel ap batay a Boston, se nèg sa yo ki an premyè liy paske se yo menm ki konn zòn nan pi byen. Vwala poukwa sa fè mal a Krisla e Krisla plenyen. Li kapab toujou konsa paske mwayen an li pa sifizan pou kapab jere sòlda yo. Brèf, nou ap chache plis enfòmasyon sou dosye sa a pote ba ou, ou menm tou pou kapab genyen plis detay. Ekoute, yè te gen gwo lese frape o nivo de blòk Dèlma 2, Bèlè. Nou gen pou n ba w plis enfòmasyon sou dosye sila, men fò m di nou ke ta sanble gen yon nèg Bèlè ki tonbe. Non an poko rive jwenn mwen. E nan batay ki genyen pou kwè l ye la a, piske talè a nou t ap pale de defeksyon, genyen, je mets ça au conditionnel, men Arab sa a li p ap ban m manti, 6 nèg Dèlma 2 ki al jwenn nèg Bèlè yo. Sètadi, G9 la li pran yon kou la. Bon, dènyèman nou te wè BBC sou yon videyo kote ke li t ap prezante yon polisye ki vin jwenn yo. Si genyen defeksyon o nivo de lapolis ki al jwenn mesye G9 yo nan pèspektiv revolisyon an pou bale lari an, ebyen genyen nèg tou k ap kite G9 pou al jwenn lòt kan. Qu'est-ce qui s'est passé? Alò, si yon sòlda kite blòk anba sa a, blòk G9, pou al jwenn mesye sa yo, èske nou ta kapab asimile sa a yon move tretman ki pouse sòlda sa a li menm al jwenn kan Bèlè a? E nou konnen lè gen defeksyon, nèg yo pa janm fasil vini de men de pye. Sa vle di nèg yo toujou vini avèk bagay. Dènyèman la, gen yon enfòmasyon ki t ap sikile, menm ke mwen poko otantifye enfòmasyon sila, enfòmasyon kòmkwa ta genyen 7 nèg ki kite baz Barbecue a e nèg sa yo kite l avèk plizyè manch long, nèg sa yo se nèg Mariani. M pa t tèlman rete sou enfòmasyon sa piske jiskaprezan m ap mennen ankèt pou m konnen Kisa ki pase? Donk, defeksyon pa toujou fè byen ak gwoup yo kite a, paske sa pwovoke anpil enkyetid.